Mond lan vire. Kounye a se pa yon kesyon de kisa w ka fè non. Se yon kesyon de kijan w ka fè yon bagay pi fasil, pi rapid ke yon lòt. Paske se yon kesyon de konpetisyon. E sa fè jodi a m vin aprann ou de twa ti astis ki ka ede w fè le pwa sur le marché de la compétitivité. Kit ou se travayè, kit ou se etidyan. Jodi a m pral fè w renmen touch sa, Windows la, nan klavye laptop ou a oubyen PC w la. Ann ale. Pou chache yon aplikasyon, ou pa oblije desann la, klike oubyen al nan Windows non. Ou nèk peze Windows Q epi w tape sa w bezwen an, w fè Enter. Sa se 1. Dezyèm bagay, pou anrejistre ekran laptop ou a, si w ap swiv yon kou yon ti jan okipe, ou nèk peze Windows Alt G. L ap fè w anrejistre ekran, tout sa k ap pase. Ou ka swiv kou a apre sa, w al gade l ankò. Ok? Twazyèm bagay, si w anvi pataje ekran, ou pa oblije al download yon aplikasyon poutèt sa oubyen al nan reglaj, al nan sesi sela. Non. Ou nèk peze Windows K. W ap wè l ap chache nan ti kwen an la, dispozitif ki disponib yo. Ok? Kou l jwenn li, w ap nèk fè ok epi w voye w sou gran ekran. Pa bliye swiv mwen pou plis.